Gran pwen k ap domine aktyalite a, bandi 400 mawozo yo rantre anndan yon legliz pandan yon kilt, yo tire yon enspektè polis ale ak kò l, koupe 2 ponyèt li. S on bagay grav e videyo yo deja ap sikile sou tout rezo sosyo yo, s on bagay ki depase grav. Bandi lanmò 100 jou, misye se chèf baz 400 mawozo a, misye ap pase lapolis nan betiz, misye ap pase tout yon peyi nan rizib aprè l fin touye enspektè polis sa. A note ke bandi detounen yon anbilans kann ak tout chofè. E m ap gade yon lòt videyo k ap sikile sou tout rezo sosyo yo kote bandi ap vide gonm plastik sou yon jèn fi ke yo kidnape, kòmkwa manman l ta di yo yo mèt touye l paske se moman l ap mache bay li p ap jwenn kòb yo mande l la. Se vreman tris. Nan sa ki gen pou wè ak sekirite, n ap gen pou n fè yon piwèt nan Sen Michèl de Latalay kote lapolis demantle yon rezo kidnapè nan rejyon metwopolitèn lan. Lapolis fouke yon gwo koure ki fè pati baz Vitelòm nan e y ap chache 2 lòt gwo koure. Genyen Bishop Gregory Toussaint ki deside reponn tout moun ki t ap kritike seremoni òdinasyon li an ki te fèt nan jou pase yo. Enben, repons Bishop la malouk malouk anpil. Plis detay ap vini. Nou se Machann Zen Ayiti. Kèlkeswa kote enfòmasyon an ye, nou pral chèche l pote l ba ou jan l ye a. Bonjou, bonswa tout moun depandamman de lè ou pral gade videyo sa ki gen ladan l kèk pami gran pwen k ap domine aktyalite a. Non pa m se Don Samy. Byen avan m rantre nan detay yo, m ap envite chak grenn nan nou k ap gade videyo sa pataje l yon fason pou plis moun kapab byen enfòme sou manman penmba a, Machann Zen Ayiti. Pran kèk segonn sèlman, chèche Machann Zen Ayiti. Aprè sa, gade agoch, w ap wè subscribe oubyen abone. Lè ou fin abone, voye je w adwat ekran an, w ap wè yon ti klòch. Lè w fin peze ti klòch la, retire l sou pèsonalize, mete l sou tout. Brik chaje pa kanpe n ap rantre nan detay yo e se ak nouvèl tris sa n ap kòmanse kote 17 moun pou pi piti peri nan yon ti bato ki t ap transpòte plizyè dizèn migran ayisyen e aksyon sa pase nan Bahamas selon sa ke otorite peyi sila anonse jounen dimanch 24 jiyè 2022 a. Toujou selon otorite bahemyen yo, pi presizeman premye minis lan Philip Davis ki fè konnen ke yo panse se Miami migran sila yo t ap tante rantre. Ekip sekouris yo rekipere 17 kadav yo, pami yo yon ti bebe, ansanm ak 25 moun ki sekouri. Genyen 2 moun ki jwenn arestasyon yo nan kad dosye sa a. Tou 2 se nasyonalite bahemyen pou prezime enplikasyon yo nan trafik moun. Tout moun ki te nan bato sila a ke se sa ki disparèt, ke se sa ki mouri oubyen vivan, konsidere kòm ayisyen. Kidonk bilan an ka ogmante a nenpòt ki lè. E tris reyalite a, daprè minis imigrasyon bahemyen an, Kate Bell, e baze sou deklarasyon kèk nan sivivan yo fè, yo di ke yo peye ant 3000 a 8000 dola ameriken pou vwayaj sila. Lòt nouvèl tris ankò, bandi ak zam rantre anndan yon legliz nan Kwadèboukè, pi presizeman nan yon lokalite ki rele Meyè, yo touye yon enspektè polis ki rele Reginald Lalo e jodi dimanch 24 jiyè 2022 a. Selon premye eleman enfo yo, kriminèl yo te abò yon Toyota Land Cruiser koulè nwa anvan ke yo te pote boure nan asanble a pou mete fen nan lavi enspektè a. Aprè yo fin komèt zak la, yo ale ak kò viktim lan ensi ke machin lan. E nou ka ap gade nan videyo sou tout rezo sosyo yo kote chèf gang Lanmò 100 jou an pèsòn ap rizibye lapolis, l ap pase tout yon nasyon nan rizib. Donk l ap di se polisye sa ki te konn ap bay pwoblèm nan yon bakòp esetera esetera, yo koupe 2 ponyèt li e malgre kadav polisye a te atè a, misye te kontinye ap tire pou montre ke li pote viktwa. Panse ke sa m ap gade a mezanmi, se sèl nan yon peyi tankou Ayiti n ap wè yon bagay konsa pou bandi ap bay chèf, ap bay tout yon peyi, ap bay leta defi konsa. Donk se vreman tris imaj sa e map gade devanm nan la e m panse ke se imaj ki pi chokan pou semèn nan ke mwen wè. Gade le monde men Reginald. Chèf bakòp men l ap fè san. E de touye chofè moto. E de pran inosan al touye nan bra. Pa bliye m te lage yon, m te lage yon, m te lage yon odyo, m te di nèg bakòp men n ap fè san sa yo. N ap pran yo grenn pa grenn wi. Lè m pran sa, toutè moun ni byen file, epi pnh li. Woy, 4 misye la tou wi. Men 4 misye tonton. A e 4 misye. Jinal sou moun. Ou pap janm fè sa ankò. Ou pral fè l anwo. E kòman lòt patnè a rele ankò? E pa bilye Belizè. N ap pran w kanmenm. M ap pran w kanmenm wi. Ay nou twò grennen. Nou konnen wa latè nou ye. Nou konnen wa latè nou ye. Vyen vyen gyèt manman w. E jodi a la frè m lan. Mwen sa kase si w. Men igwaz la wè. Men igwaz la. Konnen pral gen plen. Pral plen anpil la. Lè bandi pran kou lapolis ri. Aben lapolis sizyonnen jodi a. Manman nou. Se vreman tris. Lalo se te yon polisye katòzyèm pwomosyon. Nan sa ki gen pou wè ak sekirite, yon operasyon diferan inite espesyalize nan pnh Senmak mennen nan maten 23 jiyè 2022 a nan Sen Michèl Latalay mennen a demantèlman yon rezo kidnapè ki enplike notamman nan kidnapin yon jèn fi 17 jiyè pase a. Genyen 5 endividi ki jwenn arestasyon yo, pami yo chèf gang Etienne Wesley pandan entèvansyon sila. 4 lòt gwo koure yo se Libonè Dor ki son ougan, Jesno Sanon Julien Clairvoyant avèk Joseph Louise Marie alyas Kerline. Donk li menm li te gen responsablite pou l siveye viktim nan ke yo te ki te tòtire pandan peryòd sekestrasyon li an anvan yo te libere l 21 jiyè 2022 a. Pou kouwè li la, tout prezime kidnapè sila yo twouve yo nan gadavi pou swit legal yo. Lòt enfòmasyon ankò, Wilson Blanc ki fèt 11 out nan lane 2000, ki se yon manb baz nan baz Vitelòm nan, jwenn arestasyon l samdi 22 jiyè 2022 a nan Tòsèl pandan yon operasyon ke gwoup entèvansyon nan pnh la ki se SWAT mennen nan fyèf nimewo 2 gang sila ki konnen sou non Tizo. Genyen 2 fizi, 2 machin, pami yo yon pikòp nimewo plak AA 03 131, 2 jile pa bal, minisyon ak si elektrik ak telefòn pòtab sezi. Genyen Jonas Joseph ki fèt 7 desanm 1992 nan Pòtoprens avèk Tizo ensi koni ke lapolis ap chache kou chen fou nan la repiblik pou prezime afilyasyon yo nan gang sila. Lòt enfòmasyon ankò se nan sa ki gen pou wè avèk dosye yon ti minè ki gen sèlman 14 lane depi avan yè enfòmasyon ap sikile toupatou kòmkwa komisè Muscadin mete lapat sou li. Kisa nou genyen kòm premye eleman enfòmasyon? Jèn demwazèl la, nou ka wè imaj li sou tout rezo sosyo yo, ke nou menm nou pa deside poste imaj li. Li aparamman te nan vi ti gason li, ok. Donk li te kache lakay yon mennaj li ap byen pase, ap fè règ dezòd li, fanmi l ki te vrèman enkyè, yo panse se kidnape yo kidnape l, pran avoka etc. Enben, yo te mete komisè Muscadin sou dosye a, komisè Muscadin donk ki te aktive tout rezo li yo pou l te kapab jwenn kote ti minè a ye, enben finalman yo ta pral jwenn se kay yon mennaj li te kache ap pran koulout. Enben par la suite komisè Muscadin ta arete ni li menm avèk tout mennaj la. Donk nou kapab wè imaj, donk foto e ti minè a ap sikile sou tout rezo sosyo yo. Genyen Bishop Gregory Toussaint ki kase met nan bòl anpil moun ki t ap pale anpil sou rezo sosyo yo ki te menm kalifye seremoni òdinasyon li an de bagay dyab oubyen masonlòj. Anpil kritik sou tout rezo sosyo yo. Enben, Bishop Gregory Toussaint te reponn konsa, nou pral envite w tande l pou plis detay. Yon maryaj gon pwotokòl, yon seremoni dòdinasyon gon pwotokòl. Èske n avè m? Li gon pwotokòl. E l gon pwotokòl atravè lemond antye. Mentnan, se biza ke letan lendi lè m gade m wè gen de pèsòn k ap pale sou rezo sosyo. Men w konnen m gen, ou konnen sa ki biza? M gen enpresyon majorite de moun sa yo pa menm pran tan pou yo al asou entènèt, pou yo tape seremoni dòdinasyon. Ceremony of ordination. Majorite nan yo Most of them pa tape didn't even sa yo. type. Si w al sou YouTube, If you go on YouTube, ou make Bishop Ordination. If you write bishop ordination, W ap jwenn yon pakèt videyo you find lots of ki videos, pwotokòl ki swiv the protocol lè y that ap follow òdone yon bishop atravè lemond. When they're ordaining a bishop all throughout the world. Sa vle di, That means yon bagay ke yon moun pa konnen, something that you do not know, ke l pa, li pa wè, that they don't li pa see, janm patisipe they ladan, never partook li pa in it, viv li, they didn't li live pa it, menm pran lapèn they didn't even take the time pou l al gade kèk videyo. to watch some videos. Se sa y ap fè a la, What they're doing, se tankou yon moun ki pa janm wè Lasentsenn ap fèt. It's as if they've never seen the Holy Epi l Communion parèt be nan done. legliz. And they go to a Li wè church. yon moun ap di, "Ceci est mon corps. They say, "This is my Mangeons-en body. tous. Let us eat. Ceci est mon sang. This being my blood. Buvons-en tous." Let's drink Epi yo di together." legliz sa yo And they manje moun. say they eat people in that church. Men sa se yon bagay sòt. This is stupid. Sèl bagay ou bezwen fè, The only thing you need to se do, ale sou yon videyo, w ap rann ou kont ke Just go to video. Lasentsenn se yon bagay ki fèt atravè lemond antye, e se yon The Holy senbòl. Communion is a symbol all throughout the world. Donk, lè m ap gade sa, So when I looked at that, pandan semèn nan, sèlman sa m wè, c'est le règne de l'ignorance. The only thing is on the reign of ignorance. Lè m te konn ap grandi, When I was growing manman m up, te konn di m, my mother used to tell moun me, sòt se fenomèn. Stupid is a phenomenon. Non, manman m te konn di m sa, My mom moun used to sòt say, those who are se stupid, fenomèn. that's a phenomenon. Donk se sa m wè semèn sa. That's what I saw this week. Donk tout ce que l pran, So all it takes, se yon moun annik tape bishop ordination. Just search bishop ordination. Epi ou pral remake ke gen pwotokòl atravè lemond. And you realize there are protocol all over the Gen world. pwotokòl ki pli senp, There are simpler gen pwotokòl ones ki pli konplike. And those that are more complicated. Men w ap remake ke se bishop nan Whether it's bishopric, Église de Dieu, or in the Church of God, oubyen Assemblée de Dieu, or Assembly of oubyen God, legliz métodis, or Methodist oubyen Church, literyen, or Lutheran, oubyen diferan denominasyon or different pwotestan denominations that k ap fè are Protestant òdinasyon, during ou ordination, remake lè menm eleman yo la. You see, all the Kapab elements are genyen there. diferans, et cetera. There might be some Gen youn ki ka subtleties pli konplike kon lòt. Some might be more complex Men than jeneralman, others. ou toujou wè gon rad But solanèl, generally, there is a ou gade solemn wè gon clothing. senbòl ki la. Ce sont les There's mêmes choses qui sont là. It's the same thing involved. Men piske moun nan pa pran sans, But since they didn't take the time, menm pou l fè yon ti rechèch, even to do a search, ou konn yon bagay, You know something else. Pito yon moun pa pale epi yo panse w sòt. It's rather that you be quiet and they think you're Pou w stupid ouvè bouch ou e konfime ke w sòt. than to open your mouth and confirm that you're stupid. Pito moun pa pale, It'd be rather that you're y ap panse w sòt. silent, they'll think you're stupid. Men ouvè bouch ou ap di sa w pa konnen pou konfime ke w But sòt. to open your mouth talk about what you don't know, it's to confirm that you're stupid. Le règne de l'ignorance. The reign of ignorance. Men kòm mwen di, But as I had said, maten an sa kankou sa, moun mwen reyèlman vle pale avèk the yo, ones I want to target and se pa talk to, sitou les détracteurs. it's not the Men kòm mwen detractors. di w, But as I had nou gen said, anpil bebe dans la foi we ki have konvèti. lots of new babes in the faith who just got saved. Konfizyon an ka kreye pwoblèm. Pale anpil yo ka kreye pwoblèm. The slandering might cause lots of Donk, problems. m vle pran tan pou m eksplike nou senbòl So I want to take the time to explain the ki symbols parèt nan yon òdinasyon de bishop. that appear in the bishopric's Oubyen d'évêque. ordination or Dosye Jenny Sainvil, nou konnen jèn demwazèl ki te bouskile pa yon frè l ki se yon pastè, nou sonje bagay sa ki te fè anpil tole, kote frè a te pouse Jenny, li t al tonbe anba nan yon kanal, enben anpil moun te atann ke Jenny ta pral pran chemen lajistis. Jenny te deside fon lapè pèpè ansanm avèk frè li a, enben, kouwè l ye la, Jenny retounen pran mikwo laprès kòmkwa frè l mawon, tout sa l te pwomèt li yo anyen pa fèt, menm manman Jenny foure bouch nan koze a, donk nou pral envite w gade videyo sa e tande pou plis detay. M se Marie Nozière Beauzile. M se manman Jenny Sainvil. Sainvil te pran Jenny nan men m depi a 3 zan. Men mwen ki te konn pase mizè avè l davans. Li pa t okipe m nan akouchman. Li pa t okipe m nan ansent. Kounye a lè m vin fè pitit la, li vini li wè m ak pitit mwen, li vini li mande m pitit la. Yo pase men yo pran pitit la nan men m. Mwen di m p ap bay li. Gen moun ki di m ou fè l mande l, ba li l. M ale m vini m ba l pitit mwen. Kounye a ba li m ba li l, li pa janm kite pitit la pase kote m on jou. Li di m pa vin lakay li. Kounye a la mwen m pitit li nan men l, mwen ba l bòn li mwen mwen te nan bòn pa m. Kounye a pitit la kòmanse gran, li kòmanse chache m. Lè l vini yo vin joure m. Y ap joure m pou li, m kite pitit li ba li. Lè m bezwen, m voye ba pitit mwen. M jwenn madanm ni, madanm ni di m pa okipe l, voye ba li. Lè m genyen voye, m voye ba pitit mwen. Kounye a pitit mwen vin gran, li avè l. Kounye a l vin mouri, li pa di m men pitit mwen. Li mouri, m kite pitit mwen nan men l tou. Pitit mwen yo nan men lakay li avèk sè l, frè l. Lè pitit la gen yon pwoblèm avè yo, yo rele m, yo vin esplike m. Mwen menm m ale, m korije pitit mwen, m vin lakay mwen. Lajounen jodi, Senvil pran pitit mwen, Brisson Senvil pran pitit mwen, li touye l ansanm avèk Joran sè l. Yo fè kò sou li, yo bat li. Lè yo fin bat li, yo vin chache m la, yo di m konsa se tonbe l tonbe. Lè m pral nan lajistis ak pitit mwen, li pitit la te gen sansiblite l, li te di, enben manman, pinga w al avè l, bagay. Mwen menm mwen di se lajistis mwen pou mwen avèk pitit mwen. Pou ti bout chanm kay, yo soti yo tiye pitit mwen. Pitit la la, m al chache l, yo pa vle ban mwen l, yo pran l yo fèmen l andan kay. Frè l avè m al chache l, yo pa vle ban mwen l, yo fèmen l andan yon kay, yo di l pa ka pran seren, li deyò an mandan. Kounya la menm, li pran pitit mwen, li fè sa l konn avè li, m vire do m kite pitit mwen ba li. Pitit mwen ap soufri kounya l vin jwenn mwen. Li di pitit mwen pa pou vin jwenn mwen, o se o pa gen manman, se manman l yo li genyen, pinga manman l vin fè anyen pou li, l ap di betiz, mwen menm m p ap okipe l. M pa okipe l sou betiz la, l lage pitit mwen nan mizè. Pitit mwen ap soufri chak swa lan menm la bò kòt li ap fè l mal, li di m li santi bò kòt li lè l kouche ap fè l mal. Yo pa mennen l, yo te kòmanse mennen l lopital, yo pa mennen l ankò. Yo pa fè l wè doktè, e mezi egzamen bagay yo te fè pou li, yo pa mennen l kay doktè ankò. Mwen menm e sa mwen m mande pou yo ban m jistis mwen avèk Senvil a pitit mwen an. Ann di ke w ap viv avèk Jenny lakay ou kounya. Wi. Lè w ap gade Jenny ke w te konn avan ak kounya, kòman w wè Jenny? Jenny toujou ap soufri. Lèswa tout kò l li di santi andan l kri. Li di m li santi andan l kri. Mwen menm mwen pa gen kòb pou m mennen l lopital. Yo menm yo lage l, yo pa janm vin kote m yon jou. Pou yo parèt kote m yon jou pou yo di m enben men aksyon ki te fèt la, men sa yo te di, men manti yo te bay, men aksyon ki te fèt la, vini, vin kote m. Pa gen youn ki parèt kote m. Se mwen menm ki te pran pye m ki t al dèyè Jenny ki te fè m t al lakay yo. Pou lajounen, yo pa janm parèt kote m avè l. Ou pa t okouran de antant ke Jenny te jwenn avèk Manson nan? Lè l te fè rankont lan, li pa t mete m nan prezan. Lè pou yo te mete m nan prezan, mwen tout prezan mwen menm, se arete m te di pou yo arete Brisson, mete l nan prizon. Men li menm li gen sansiblite manman Brisson te fè byen pou li. Li di m li pa pou li pa wè li menm li pral mete Brisson nan prizon. Men kounya, aprè Brinson fin komèt aksyon sa, èske menm pou yon fwa li pa janm rele w pou l di w eskize? Non jou m pa janm wè ni len ni lòt. M pa janm wè ni len ni lòt, ni sè ni frè m pa wè youn. Yo di Jenny pa gen fanmi. Jenny se manman li genyen. Jenny pa gen fanmi poukisa yo pa gen fanmi papa yo te pran Jenny nan menm piti a 3 zan se pou mwen te chita travay pou m pote pwovizyon ba yo men si yon gason pran yon pitit nan men yon manman e paske l te ka okipe l li pran l li pran l nan menm Lè yo di e pou mwen, mwen te pou pot pwovizyon ba yo, o m pa konn vin pot ba li, e manman Jenny genyen, Jenny pa gen manman, se manman li genyen. O, si e kounye a pou Jenny konnen l gen manman, Jenny ka regle jijman l, paske Jenny pa piti, Jenny ka regle jijman l avèk sè l. Se Liliane ki kanpe ki te di sa. M te di Jenny, pwomès Brisson pa ka fèt a lajistis a yo menm a frè sè. Se lè lajistis ki pou bay li. Mwen menm m te di Jenny sa. Se lajistis ki pou bay on papye ki pou Brisson konnen l an afè a Jenny, li bat Jenny pou l viktim Jenny, pou l pran swen Jenny. Dakò. Kounye a, si l pa fè sa yo, kisa w ap fè ou menm? Si li pa fè sa, se arete Brisson, mete l nan prizon pou l responsab Jenny. Depi lè Brandson Sainvil di ke l ap fè tout, l ap mennen m lopital, l ap dedomaje m nan, nan madi, aprè entèvyou an, li menm madanm li antre isit, li al lopital ansanm avè avèk sè m ki Liliane. Li al lopital la ansanm avè m. Yo fè radyo, e doktè bay radyografi, fè radyografi pou mwen, gen egzamen yo fè pou mwen, gen m poko fin fè. Epi ankò, yo t al chèche rezilta, depi aprè lèt ke yo wè an, Liliane di eta sante m bon. Sa vle di yè lendi an, m ta sipoze al lopital. Pou sa doktè di m, doktè te di m konsa, pou jan ke li te wè eta sante m ye a, paske se an ijans yo te pase m, doktè a te di m pwobab pou m fè emoraji entèn paske ògàn mwen yo ka blese. Sa yo. Epi ankò, bon, pede di m, yo pa janm rele m, Brandson Saint-Louis pa janm rele m jiska no jou pou l di Jenny kòman w ye, kijan sante a ye, menm pa ipokrizi, menm madanm ni pa janm rele m tou pou l di kòman sante m ye, yo ap gade m, y ap li stati m, yo pa janm okipe m menm ditou, ditou, ditou. Kote Brandson? Brandson, m te tande ke li di li prale Okap. Depi lè ke moun sou katye an wè aprè videyo an, yo di non Brandson ou bay manti, bagay sa yo, fò mennen tifi a lopital, bagay sa yo. Gen moun tande ki li di konsa, o yo di l dcpj dèyè l, misye oblije sove. Depi lè misye sove a, misye pa janm rele menm yon jou. E malgre sa, malgre sa. M tounen lòt bò a, y ap mache joure zanmi m. Menm gon ti sè m la, dèske ti sè m nan pa kanpe ansanm avè yo, y ap di e ti sè m nan k ap fè bouch mwen. Se zanmi m Edlin, m ap site non l menm Edlin. Yo di e tifi sa k ap fè bouch mwen pandan setan depi an mwad janvye, Liliane, Brenson, Joa, nou pa janm mande m sa. Sa pou m vann, si m manje, si m bwè, bagay sa yo. E mwen k ap itil tèt mwen, k ap fè komès. Wi. Ou di yo joure, men ki mo konsa yo repete w? Daprè aksyon an fin pase, lè m wè ke yo pa okipe m al jwenn manman m, paske yo pa t vle m al jwenn manman m. Brenson te di pou m al jwenn manman m an septanm. Mwen di non, sa p ap pase, m pa ka. M pa ka ale an septanm paske nou fè mwa m pap ka ret nan kay la. Kounya lè m al jwenn manman m kounya la, m vin tounen pou m di Liliane sa k pase, èske yo pa pral mennen m lopital lan. E yo te joure zanmi m nan, Edline nan, m nan mande poukisa n al joure tifi a, men fanmi yo nan mache tinèl lan, yo joure tifi a, m vin di sa k pase, oum sa nou jwenn. Donk okontrè Liliane, e pou ta vin devan pòt manman m pou al mande manman m eskiz bagay sa yo. Li di konsa oh 100 oh èske sim gen manman oh lèm te gen tibèkiloz lan èske manmanm te parèt oh di manman konsa al chade al manje tou latrin 100 fanmi e sal te dim e misye pa janm relem nan telefòn poul pale a 2 ansanm avèm se komisyon li voye pa Liliane li di Jenny konsa ekri tout sa ke map bezwen yo. Mwen menm m te voye yon voice bay pa mari Liliane nan kòm Liliane yo te bloke m nan pa mari Liliane nan m di men sa ke m bezwen di ke mwen bezwen pou m al lopital lan e banm kòb pou m fè komès e ankò kòm ou te di wap voye m sendomeng pa yon pwoblèm men de sa m te plis bezwen se mennen m lopital avèk banm kòb komès la annatandan kounya la lè m di m bezwen 20 000 dola pou mwen fè komès lan, li menm dim konsa, oh m twò mande la, kòmsi l ap pase m nan betiz, oh ou twò mande twò piti kòb, ou pa ka fè menm jan avèk Izo Ti Lapli, ou ta mande 50 000 dola, ah e 20 000 dola ou mande, oh m bese tèt mwen ba, kòmsi l ap denigre m, rabese m, wi, l ap pase m nan tenten avèk sa. Avèk si m te mouri, yo ta pral fè antèman m 40 000, 50 000 dola, men pandansetan mwen mande nou 20 000 dola, nou pa ka bay li. Ou te gentan fin di ou pral lopital ansanm avè m, w ap fè de seri de bagay, poukisa w al mawon? Men, ou gen yon ti pitit Bruna li e pitit ou, pitit fi li e tou. Ou pa ta renmen l nan plas sa tou. Si yon moun, si m ta, mwen menm, m ta fè l pitit ou a mechanste sa. Kijan w ta pral reyaji? Tanpri, pa fè sa. Pa gade sou eta manman m pou w ap epuize m. Tanpri, Brennson, fè m gras la. Paske m pa bon. Lespwa m pa bon. Menm lè nou wè m konsa, eta m pa bon. Paske m ta renmen pou m al lopital e nan semèn nan la pou doktè a ka di m kisa m ye. Paske doktè a te di m m pwobab pou m fè emoraji entèn. Paske anndan m pa bon, anndan m cho. Do m pa bon, ren m pa bon, m pa bon non mezanmi, m pa bon non Brennson, silvouplè fè m gras la non. Men rele m nan telefòn, madanm ou la tou, nou rele m non. Hein, ou pa byen voye mesaj pa Liliane, pa Joanne, hein, e avè m ou annafè. Tanpri fè m gras la Brennson, fè m gras la, ou te ka, m te ka pitit ou, ou ranplase papa m, e m gen, e m di sa, e poutèt manman w, pou bonte manman w, manman w p ap konn mal aji ansanm avè m. Tanpri fè m gras la Brennson. Wi, m konn manman w se te yon bon kè l te genyen. E moun ki te kòmanse ede m yo toujou kontinye ede m. Bondye ap fè nou gras, menm lè afè pa nou pa bon. Menm lè m konnen afè pa nou pa bon, tanpri, paske menm mwen menm la m pa bon, anndan m pa bon, anndan m cho. Tanpri, men Brennson e mawon l al mawon, li lage m konsa. Paske m santi m anvi toufe dèfwa lè m rete e etoufman. M pa konn paske m pa t konn konsa, m pa t konn gen etoufman. Depi lè m pran so a. Tanpri, nou ede m. Si n te ka fè m jwenn yon doktè, tanpri, tanpri, m ta renmen konnen kisa ke m gen, m pa vle sa pi grav. M pa vle sa pi grav. Paske m gentan pè depi lè doktè di m ka fè emoraji entèn nan, m pa e ògàn mwen yo ka blese paske m pa konn sa k pase paske kòmsi m ta vle se yon kriz depi lè m te tonbe a kè a t ap bat la bon sa vrèman sa vrèman lè a pa lè a pa bon.